Bonjou, bonswa, frè m, sè m, zanmi m, kamarad mwen yo, tout moun ki petèt ap koute e wè videyo sa. Jodi an, mwen vle pataje avèk nou preyokipasyon mwen sou tèm ki domine mond lan jodi a, kowonaviris. Mwen p ap di kovid 19 parce que je ne suis pas médecin. M pa konnen langaj medsen yo dwe itilize. Men m kwè preyokipasyon jodi a, se preyokipasyon nou tout e nou chak. En Haïti, jusqu'à présent, il n'y a aucun cas officiel. Men, sa pa di pou nou pa pran prekosyon. Nou tande anpil moun ap di ke si nou pran anpil jenjanm, si nou bouyi pèsi, si nou bwè dlo cho, genyen ki di dlo sèl, genyen ki tout bagay pale. Gen moun ki menm di bwè tafya. Zanmi m, frè m, sè m, m pa medsen. Se Jovita k ap pale, yon konsitwayèn, yon sitwayèn ayisyèn. Pou ki rezon nou pa pito tande moun ki genyen konesans nan sa, moun ki la pou sa? Kwè jounen jodi a, m envite nou tande vwa Bondye nan vwa anpil otorite ki petèt pi kowonp nan mond lan, ki petèt pi vòlè nan mond lan, ki petèt tout sa ki pa bon nan mond lan ki se vwa otorite nou yo. Men jodi a sa ki enpòtan, y ap ban nou anpil konsiy. E konsiy sa yo, y ap bon pou nou. Wè, jodi a, viris la poko antre an Ayiti. Men mwen menm mwen deja sòti sèlman pou yon bagay ki trè nesesè. E le jou ministè de la sante deklare yon ka ofisyèl, monchè, m ap tou pran karantèn konsyan mwen. Sa vle di, mwen pa bezwen al ekspoze tèt mwen pou m ranmase viris lan. Paske mwen ka pran viris lan, mwen menm mwen pa viktim de mò, men m pase viris la bay dè santèn de pèsòn, dè dizèn de pèsòn, bay fanmi mwen, zanmi mwen, ke yo menm, òganis yo, gen dwa pa menm jan avèk pa mwen. Pa dakò lè w di konsa ou se jèn ou p ap mouri. Èske w konnen premye moun ki mouri nan viris kowona a se yon chinwa de 34 an? Men poukisa ou di ou jèn, ou mèt ekspoze w? Non! Ann bouke fè blag sou viris sa. Itali jodi an, genyen 35 mil, ban m wè si m sonje egzakteman, Itali. Itali genyen 35 713 enfekte. Pami lèkèl, 2978 moun mouri deja. Repiblik Dominikèn ki a bò kote nou an, li genyen 34 ka. Li gentan genyen 2 mò. Bon, poukisa si otorite yo di nou, yo fèmen fwontyè, nou oblije ap travèse dlo, nou oblije, hein, ap pase pas bouda mouye pou nou rantre Repiblik Dominikèn, pou n al chache maladi sa, pote bay pitit nou, pote bay frè nou, pote bay zanmi nou, pote bay lènmi nou, pote bay sa l ye a. Pa bezwen. Ou menm k ap koute m, tanpri, pran prekosyon. Paske lè w pran viris lan, lè m pran viris lan, li pa pou mwen sèl, li pa pou ou sèl. Ou pral pataje l bay tout moun, ni ou vle, ni ou pa vle. Pa vin di m ou pran viris lan, w ap lave men w, w ap sesi. Pandan w ap lave men w epi w te foure men w nan pòch ou, ou te pran yon bagay. Rad sa a, Anvan w lave men w, ou tou jete l? Di m non. Pandan ke sa ki pi, di m, konbyen fwa nan jounen an ou menm ou pa fè sa, pase men w nan figi w? Menm si w vle l, menm si w pa vle l, zanmi m, si w poko enfekte, pran prekosyon. Paske nou toujou di prekosyon pa kapon. Se pa paske w brav. Yon pwofesè ki te di m, moun ki kapon an, li toujou rete dèyè yon touf vetivè pou l ap gade sèkèy brav la k ap pase. Mwen, m pito rete dèyè touf vetivè a pou m wè sèkèy brav la. Zanmi m, frè m, sè m, moun k ap tande m yo, Itali, avan yè e yè, nan 24 è de tan, se 475 ka de mò, wi, nan 24 è de tan, wi. Kounye a yo prèske sipase Lachin, ki genyen 3000, m kwè 3200 konbyen, men yo menm yo a 2978, wi. Non sèl jou yo gen 475, wi. Pou moman m ap pale avèk ou la, li 10 è 42 sa, jodi 19 mas la. Nou pa konn konbyen yo gentan genyen non. Demen maten, mwen envite nou tout. Genyen paj OMS la. OMS, Organisation Mondiale de la Santé a, ki se chak jou yo aktyalize l. Nou wè sa pou nou wè. Ou di mèsi Bondye, ann priye Bondye pou l pa rive ann Ayiti. Se priye Italyen yo te priye Bondye pou l te rive ann Itali. Se priye Chinwa yo te priye Bondye pou l te kòmanse an Chin. Se priye Repiblik Dominikèn priye Bondye pou l te rive lakay yo. Bondye pa maryonèt. Pa pran l pou nou sèvi pou byen nou. An nou pito fè preparasyon. An nou pito fè preparasyon. Zanmi m, evite kote k gen mas moun, kantite moun k ap reyini. Zanmi m, lavi koute chè. E Bondye kriye a chak grenn moun ki mouri. Ann imajine w. E nan mond lan, genyen 219 199 moun ki enfekte. Gen 8939 moun ki mouri. Sa vle di soti depi jou l kòmanse a rive yè swa. Paske m pa pale jodi a. Nan Amerik la nou te 3 peyi ki potko enfekte. Nou te Nikaragwa, El Salvador, Ayiti. Yè swa, Nikaragwa bay ofisyèlman premye ka enfektasyon li. Nou menm an Ayiti jiska prezan non. El Salvador nou jiska prezan non. Petèt nou genyen de, anpil nan yo genyen de otorite ki pito ap pran plis prekosyon. Men nou menm jodi a, frè m, sè m yo, lopital ou te fè a, se ladan l w ap pran, w ap pran swen. Pa gen vwayaje Lèzetazini, pa gen paran gen lajan ou ka pati w al Sendomeng. Se la w ap rete. Ke tu swa prezidan, premye minis, senatè, depite, se sa w te fè a, se li w ap manje jodi a. Konsyans. Sa mande nou konsyans antank Ayisyen. Zanmi m, m p ap fatige w avèk videyo a, paske li deja long. Men, tanpri, pran prekosyon. Paske prekosyon pa kapon. Pa soti nan lari, pa ekspoze tèt ou nan gran fèt, pa vwayaje. Pou konsa, ou anpeche maladi sa a rantre vin devaste peyi w, fanmi w, zanmi w, e menm lènmi w, menm gouvènman w la. Paske, jodi a, sa mande pou nou pran konsyans. Paske nou pa ka pati al pran swen lòt kote. Se lakay nou n ap rete pou nou pran swen pou kowonaviris. Pa bliye, Repiblik Dominikèn, vwazen nou, gen 34 ka deja. Sa vle di si l poko antre lakay nou, se paske lakay nou twò sal, se paske lakay nou sit touristik nou yo nou kraze yo, se paske lakay nou gen twòp ensekirite, sa fè ke touris pa rantre. Sa vle di, nou benefisye de malpwòp nou pou viris lan pa twò pwopaje. Men èske nou kontan avèk sa? Non, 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 non. Sa mande pou nou pran plis konsyans, pou nou ka avanse. Jodi a se pa Jovita komedyèn, Jovita k ap fè moun ri an, se pa Jovita politològ lan. Se Jovita ayisyèn ki pran konsyans de sa k ap pase nan mond lan, ki di, ase. Nou menm Ayisyen, ann tande vwa Bondye nan vwa pisas anpil otorite nou yo ki pa merite sa. Mèsi.